Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. E mwen kontan avèk nou jodi an. E maten an, m pral pale nou de yon liv trè espesyal ki rele Ti Sonson ak Pouvwa Tanbou. Liv sa, mwen resevwa l, se Djenan Saint-Just ki ekri li, ki pwodui li. E li voye l pou mwen, li fè yon dedikas ki touche m anpil. Li di, Tira, les souvenirs de ton talent artistique ont inspiré mon amour pour écrire des livres pour enfants. Pour toi, le roulement de tambour de Ti Sonson. Bisous et papache, Djenan. Djenan, ma cocotte, mèsi, mèsi anpil du fond du cœur. Se vrèman touchan ke w te panse a mwen. E se touchan ke w fè temwanyaj sa, men sitou konpliman, konpliman pou bèl pwodiksyon sa ke nou pral pale de li la kounye a, nou pral fè yon ti pale de li, paske mwen te pran tan pou mwen te fè yon ti kòmantè sou li, paske li tèlman enteresan, ou pa ka annik rete konsa epi ou lage. Ou konprann? Fò w fè yon bon pale de li. Alò, ann ale. Premye bagay ke m ap di, sa se yon liv, yon liv distwa ki gen anpil patikilarite ladan l. Se yon istwa ayisyèn, yon istwa ayisyèn resan, l ap dewoule an 2022. Answit, li gen ladan li yon liv epi yon CD. E liv lan, li gen ladan l istwa lan rakonte an 3 lang. Waw! Se pa ti afè non! 3 lang wi, kreyòl, franse, angle. Donk, kèlkeswa kote w vle pran nan, w ap pran kanmenm. Answit, ou gen CD a. Si w pa vle li, ou gen CD a, ou kapab tande istwa a, ok? Mwen menm tande l, mwen mete l nan machin mwen, mwen mete l nan telefòn mwen, e konsa, m kapab tande istwa a de tanzantan lè m vle, paske se yon bèl istwa tou. Ok, alò, avan ke nou pale de liv lan, fòk kanmenm ke mwen prezante nou otè la, ki se Djenan Saint-Just. Mwen te rankontre avèk li il y a quelques années de cela, nan lè m te direktè mizikal Ballet Folklorique d'Haïti. Men kiyès ki Djenan Saint-Just? Djenan se pitit Florencia Pierre, yo rele Fofo tou, ki te, li menm tou, li te gen yon twoup de dans an Ayiti, de dans folklorique. Premye moun ki fòme Djenan, ki fè l renmen danse, se manman l. Djenan se yon fanm vanyan. Sa se yon natif natal peyi Dayiti. Kòd lonbrit li mare nan Lagonav, Pòtoprens, Petyonvil ak Tomasen. Depi Djenan te ti katkat, li devlope yon pasyon pou dans, teyat, mizik ak tout lòt kalite aktivite kiltirèl. Li te gen 6 lane lè li fè premye dansè vedèt li nan twoup dans Djaka ke manman l, Florencia Pierre, Fofo, te fonde ann Ayiti. Depi lè sa, Djenan antre pi fon nan atizay kòm pwofesyon. Nan lane 2003, Djenan te genyen premye pri bote, entelijans ak talan nan Miss Videomax ann Ayiti. Nou sonje sa sou Telemax. C'est clair, c'est la 5. Epi answit li fè yon konkou Miss Caribe Artistique nan Kiba. Se konsa l ap fè kolaborasyon ak lòt konpayi atistik ann Ayiti kou lòt bò dlo. Kolaborasyon sa yo te ede l devlope nouvo kapasite atistik li yo. Tout bèl esperyans sa yo fè l vini alèkile yon bon pwofesè, yon bon pwofesè dans ak yon kokenn chenn atis tou. Yon atis ki adapte l nan plizyè kategori. Nan lane 2005, Djenan resevwa yon diplòm nan edikasyon fizik ak espò nan Escuela Internacional de Educación Física y Deporte nan La Avàn, Kiba. Nan lane 2009, li debake nan Kalifòni, Ozetazini, epi lè sa, li tou rete Ozetazini pou li pataje lanmou ak eksperyans li yo sou kilti peyi l ak tout moun ki vle aprann nan dans avèk kilti peyi yo. Nan lane 2017, li resevwa yon mastè nan edikasyon nan Inivèsite Sen Toma nan Minnesota. Kounye a, l ap viv nan Minnesota ak fanmi l. Bèl pitit gason l se Hassen Ortega, HTO yo rele l. Bèl manman potomitan l se Fofo, Florencia Pierre. Djenan se fondatè ak direktè atistik Afritay, konpayi dans, mizik ak atizay ayisyen nan Minnesota. Djenan kòmanse ekri liv paske li te wè yon nesesite pou l enspire tout timoun pou yo danse, jwe tanbou, chante e sonje istwa yo pandan y ap dekouvri plis bagay sou bèl kilti ayisyen an. Epitou, li espere liv li yo ap ankouraje lektè yo aprann plis sou rasin yo. Kèlkeswa kote yo sòti, yo dwe fyè de ki moun yo ye. Pou kontakte Djenan epi konnen sou travay li, tanpri, al vizite sit entènèt li an. Ou kapab swiv li tou sou hashtag Djenan Saint Juste avèk hashtag Ti Sonson Pouvwa Tanbou nan medya sosyal yo. Epi w ap jwenn travay li tou nan MIT-Haiti. Vwasi pou prezantasyon Djenan. Kounye a nou pral pale de kiyès ki patisipe nan bèl pwojè sa, paske ekri yon liv se pa yon ti afè non. Non sèlman Djenann fè liv sa, li ekri liv sa, Ti Sonson ak Pouvwa Tanbou, men li fè tou yon, li pwodui l tou an odyo. Sa vle di nou ka jwenn li an MP3 oubyen an CD. Epi liv la li ilistre, answit li an 3 lang. Li an kreyòl, anglè, fransè. Donk tout moun jwenn, se konsa n kapab di l. Avèk sa, m pa kwè ke timoun yo kapab rate yon bagay, sitou ke liv la vrèman atrayan e li enteresan, li yon bèl ti istwa ladan l. Donk, kiyès ki patisipe nan liv sa? Nou prale touswit avèk Florencia Pierre, Fofo, ki se li menm ki ekri chante yo, li fè vwa, li gen referans ke l bay, epi se manman pwojè a tou. Pandan ke se manman Djenann, se manman pwojè a. Ok. Ou gen Patrick Edouard Zin, ke yo rele Tchouko, se li menm ki fè bèl desen liv yo. Ok. David Pierre avèk Eric Etienne, se dizayinè grafik yo. Beauvoir Anilus, Zangi, li fè tanbou ak pèkisyon Ayiti. Ok, li fè vwa tou. Nou gen Christian Adeti, li fè tanbou avèk pèkisyon nan Gana. E Jimmy Diligent, li menm li fè vwa prensipal, se li menm ki chantè lead vokal, se konsa yo rele yo. Niski Saga, li se chantè prensipal Ti Sonson, e li fè lead vokal. Ok, ou gen Dioun Roberta Louis ki fè vwa. Ou gen Welele Doubout ki fè tanbou. Ok, se yon referans tou nan tanbou yo. Kiyès ou gen ankò? Ou gen Siméon Jérôme, li menm tou, li bay kèlke referans sou tanbou ayisyen. Ou gen Jacques Godwin, Papi, se yon referans li ye tou. Anpil lòt referans pou travay sa, Jacques Godwin, Michel DeGraff. Ou gen Romain Charles ki tradui pou vèsyon fransè a. Ou gen Romain Lorentz ki tradui pou vèsyon anglè a. E ou gen Johnny Pierre, li menm ki se rakontè. Se li menm ki rakonte istwa kreyòl la. Ok, ki sa istwa a ye? Se istwa yon ti gason ki rele Ti Sonson, ok, l ap viv avèk fanmi l nan Fèmat, ok, li pa viv twò lwen Fò Jak. E se la ke istwa a dewoule, donk, kijan istwa a fèt, Djenann ekri istwa Ti Sonson ak fanmi l pandan yon semèn, ok, chak jou yon bagay diferan. Donk Ti Sonson al lekòl, li rankontre timoun lekòl li yo, li byen avèk mèt lekòl la, ok. Donk, answit, istwa li gon ti yin yang ladan l, li gon ti entrig. Kisa ki entrig la? Se ke manman Ti Sonson avèk granmè li, avèk grann li, yo pa antann yo. Donk, bèlmè avèk pitit, bèlfi, yo pa antann yo. Tout tan gon wounou wounou lan kay la, gon babye, gon bagay. Donk, ki fè ke manman Ti Sonson ki se machann fritay lan, ebyen, yon jou menm li pa fè lavant tèlman li kite kay lan fache. M p ap di nou twòp nan liv la. Ti Sonson li menm, li renmen lanati ke l wè devan l nan Fèmat lan, montay, yon deskripsyon mayifik. Li fè m sonje vrèman tout montay peyi Dayiti yo. Li fè m tounen, anvi tounen rapid rapid nan peyi a. E pou m al gade ankò yon fwa, pou m al asiste a espektak lè solèy ap leve, pou pran gou kafe, pou pran sant kafe le maten k ap koule, e oubyen ankò pou pran sant bon manje k ap griye, mayi griye, bon manje k ap fri, e griyo kochon, bannann peze, anfen, tout bagay pase nan liv la. Se yon bèl deskripsyon de yon vi familyal, de yon fanmi ayisyèn. Yo pa viv nan kapital la menm, yo viv yon ti pe andeyò de kapital la. Donk fanmi an yo viv ere kanmenm, yo viv o natirèl. E pandan ke papa li menm l ap fè trajè ale retou Fèmat e Petyonvil, e manman li menm l al vann fritay nan mache. Donk se konsa ke yo ganye vi yo onètman. Ti Sonson al lekòl, al nan bwote dlo, epi li renmen al nan forè a tou, nan forè ki akote Fò Jak la. Alò se la ke istwa a vin pran yon lòt tournure, paske Ti Sonson li menm li tèlman, vrèman sa fè l lapenn, sa fè l tris ke tout tan gon pale anpil nan kay lan, ebyen sa k pase? L al fè yon refleksyon nan forè a, epi dòmi pran l, epi sa w tande a tou. Epi jeni forè a vin pale avè l, epi bon, men pwoblèm. Li pran kouri, e li menm chavire dlo sou tèt zanmi l lan ki t ap pote dlo, yon zanmi fi, ki se vwazin li tou. Epi apre sa, de fil en aiguille, li vin rankontre avèk yon tanbourinè ki rele Jackson. Jackson montre l kòman pou monte yon tanbou. Sa se yon bèl pati tou nan liv lan. Epi apre sa, bon, li vin renmen tanbou. Lè l al nan forè a kounye a, jeni forè a fè l pale avèk jeni tanbou. Kounye a, men l ap jwe tanbou, epi se konsa ke tanbou a, li vin yon eleman rasanblè nan fanmi an, ki fè ke tout moun vin rekonsilye. Mwen espere ke m pa di twòp, en, e pou m pa gate liv lan, men antouka, E n ap wè avèk tout detay yo kijan istwa sa bèl. Donk, se sa ke m t ap di, konpliman Djenan, mèsi anpil pou bèl istwa sa ki ban n anvi pou nou konnen kilti peyi nou plis. Non sèlman kilti tanbou, kilti dans, men chante yo, men osi vi familyal ayisyèn otantik la. Vi familyal la, kijan ke li dewoule, e kòman tout moun viv vrèman d'une simplicité au naturel. E mwen se pou sa ke mwen renmen istwa sa anpil. Bravo, bravo. Pa rete la non. Fò w kontinye. Fè lòt istwa pou nou oubyen fè yon ti sonson a swiv. Fè yon dezyèm semèn pou nou, ok? Konpliman. M envite nou tout ale kontakte Djenan pou kapab jwenn liv pa nou, paske li pa fè anpil. Donk, deja m konnen pa ret anpil ladan. Ok? Mèsi anpil a tout moun. M ap kite nou avèk yon gwo papach e yon bizou bizou.